Bonjou, bonswa tout moun, se zanmi pa w Naomi ki pote yon lòt videyo pou nou. Avan m ale pi lwen ak videyo a, ban m pran yon ti tan pou m di mèsi a chak grenn nan nou ki te pran tan nou pou n te abòne m e ak ou menm ki pral fè sa kounya. Jan nou ka wè a, videyo a se pou moun ki ansent oubyen pou ou menm ki poko ansent, ki gen pou ansent ou di mwens m pa konnen. Bon, men se pou ansent. Se 5 pòz pou w ka pran berejèn ou byen lè w ansent. Pandan m ap kite moun ki potko abòne yo fè l kounya ak medam ki ansent yo pran ti chèz yo pou yo vin tande, m ap kite nou ak entwo m nan, n ap wè talè. Premye pozisyon an, se pozisyon sa rele quatre pattes. Pozisyon quatre pattes la, jan nou wè l nan foto an, se fi an mete 2 men l, epi jan tankou m ta di l mete 2 men l, epi l rete sou jenou l, gason an pase pa dèyè do l. Sa a se yon pozisyon ki bon pou fi ansent. Dezyèm pozisyon an, se pozisyon akwoupi. M ap mete l nan foto a pou nou, pou nou ka wè l. Twazyèm pozisyon an se semi-fetal. M mete l la, n ap ka wè l. Medam ki ansent yo, pran leson, pa vin di yo wi vant nou gwo, nou pa ka sesi, nou pa ka sela. M ap ba nou leson kijan pou nou pran berejèn nan. E katriyèm pozisyon an rele pozisyon jinekolojik. Lè w ansent, lè w al lopital, ou konn wè jan w konn kouche sou do, epi ou leve de pye w, lè doktè ap gade, lè w al kay jinekològ. Donk se menm bagay la, menm jan nou wè li nan foto an. Senkyèm pozisyon an, nou menm an Ayiti, m kwè nou rele li pankabann. Pankabann, m ap mete foto an, m mal fè foto an, se pou m te mete fi an kouche, gason an kanpe, m fè erè. Se pa ti fi an ki kanpe a, jan nou ka wè l nan foto a, men se fi an ki pou kouche, pou l fè yon ti leve de pye l, epi pou l pran berejèn ni. Dènye pozisyon w ka pran pou pran berejèn ou, se pozisyon ou santi w alèz. Sa fè m di sa paske m ka di tout pozisyon sa yo epi ou menm ou pa renmen youn ladan yo. Mwen menm se te 5 sa yo mwen pi renmen lè mwen ansent pou m pran berejèn mwen. Ou menm ki pa ka pran berejèn ou pou lòt pozisyon, al eseye youn nan sa yo. Se te tout sa pou videyo an, n ap wè ankò pou yon lòt pi bèl. E avan m ale m ap di nou pa bliye kòmante, pataje, like. Epi pa bliye chak fwa nou abòne pou nou peze ti bouton klòch lan chak fwa mwen lage yon bèl videyo konsa pou YouTube ka gentan di nou ke Naomi lage. N ap wè ankò. Ciao!